Lizay, lizay, lizay pou nou tout. M pa bezwen mande n kouman nou ye, paske m konnen le pays va mal. Mèkredi 30 dawou 2023, nou nan lakou Leyogàn. Lapolis nan lakou Leyogàn deside mete pye yo atè a. Mete yo pye atè pou yo fè kisa? Zanmi entènèt, pran ti chèz ba w, ou pral tande. Li fè 4 è 10 nan aprè midi. Lapolis deside mennen yon operasyon, operasyon sa a pote non Demaske. Demaske kisa? Depi se machin ki pa gen otorizasyon e ki tente, oudimwens sa w wè vit yo tou nwè a, pou w pa legal, y ap detente w e w an kontravansyon avèk lapolis nan lakou Leyogàn. Fòk mwen di nou li te fè 4 è egzatteman nan aprè midi, lapolis te kòmanse avèk operasyon devan komisarya Leyogàn nan sou gran ri an. Ebyen, fòk mwen di w se pa 2 machin ki te kase tèt tounen. Depi anwo plizyè moun t ap di yo, pa pot tèt nou ale paske lapolis ap mennen yon operasyon anba a. Ebyen tout machin ki konnen yo pa t an règ, yo te kase tèt tounen. Ebyen se te byen konte mal kalkile. Lapolis te estime ke yo menm yo gentan gen kontwòl sa k ap fèt la. Yo te kite devan komisarya Leyogàn nan, sou gran ri an, pou yo ta ale egzatteman nan Byenvni an. Ebyen nan Byenvni an, nou pa mande m koze, anpil moun, anpil machin demaske. Fòk mwen di w, gen anpil machin, yo pa t jwenn anyen ki te dwòl anndan yo. Operasyon an te kòmanse vè 4 è, tankou jan m te di an, e la, lapolis ta pral kanpe avè l vè 7 è, 7 è 10 yo. Se te yon operasyon demaske ki te byen kòmanse. Men se yon pinga! Pa gen pèsonn, pa gen pyès machin ki pa t tcheke. Ke ou te ofisyèl, il suffit ke ou idantifye w e ou bay otorizasyon w e lè sa w ap kapab sikile lib e libè. Anpil gwo bwa, anpil gwo tèt te nan machin ki tente, men malerezman, machin nan pa t gen otorizasyon, yo te oblije detente l. Youn nan bagay ki fò ke m te apresye, gen yon polisye ki te di yon otorite, se ou ki legal, men machin nan ilegal. Spencer Saint-Hilaire toujou la pou nou fè vire won, pou nou fè ou konnen tout sa k ap pase isit kou lòt bò dlo, sitou nan lakou Leyogàn. Depi w pa tande n, sèke poko gen anyen. Men nou la n ap chache, paske nou se zye ak zòrèy ou. Kèlkeswa kote enfo a ye, nou pral chèche l. Si w poko abòne, fè sa. Si w gentan abòne, nou di w mèsi deja. Se sa k ap pèmèt ke fanmi an grandi. Se sa k ap pèmèt ke nou travay pi plis.